Ai, tudo bem? Tudo bem. E você, como você está? Tá bem. Tá bem? Tem uma coisa, meu pai pra você. Ah, sim. Toma. Oh, obrigado. Um envelope. Posso abrir agora ou é a minha casa para abrir? A minha casa. Na minha. Então tá bom. Obrigado, filhinho. De Tá bom? nada. Quando eu chegar lá em casa, vou ver o que que é, tá bom? Tá bom. Tá bom, obrigado. Ok. Kòman Choumine, ou p ap envite patwon an nan fèt la? M pa kwè non. M pa kwè. Poukisa? Oh, poukisa w mande m poukisa? E pa tout bagay ki gen repons. Non. E pa tout kesyon moun ka reponn. Non, m panse si yon manm nan biwo a fè yon fèt, li ta nesesè pou n envite tout moun k ap travay nan biwo a pou patisipe avè l. M pa kwè. M pa ko konnen, w ap konprann. M pa ka di anyen depi se volonte w. Fè sa w vle, fèt ou pou ou. Envite moun ki fè w plezi. Lòt moun sa yo, m ap swiv. Depi m prezan, pa gen pwoblèm. Depi m prezan, ou konnen mwen se pa ka pa la m ye. Konsa. M vle sa. Choumi. Ou ka sote. E anvlòp sa m wè w bay patwon an? Sa sa konsène w nan istwa? Sa fè 2 fwa w fè bagay la m pa konprann. Kisa m fè w pa konprann? Ou peye patwon oubyen patwon peye w? Ou fè m wont, kòman si se mwen k peye patwon an? Men ann serye. Non, jis m te ka gen yon bagay yo ban mwen pou m ba li, m ba li. M ta renmen pou yo ba w yon bagay ban mwen tou, paske chak jou m la avè w, ou pa janm ba w anyen ban mwen. Al fè travay ou tande. Kounye a e mwen m ap veye. M pase plis tan la avè w. Mezanmi m ye. Zanmi m ou ye. Se alèz mwen ye, se kòlèg de travay mwen. Ou pa bezwen konn biznis mwen, sa m ap regle. Ok, si m kolèg de travay ou, m swete w ta gen plis atansyon pou mwen ke patwon an. Ok, avè l m ap travay. Fòk a konprann sa. Men m pase plis tan avè w. M ap travay avè w, ok, tout bagay se li k pou konnen. Whatever yon rapò, whatever sa l ye, se li k pou konnen, men pa ou. Wi, n ap travay ansanm. Bon, ok, sa sa konsène w. Menm ke yon anvlòp bay m li ba li, sa sa konsène w, hein? Mwen konsène m, ou di l pa konsène m, poutan mwen vrèman konsène m. M ta swete w fon chanje èy wi. Ban m youn bay youn. Tou de èy yo pa ka fikse sou li. Kòman pou m ba w youn pou m ba l youn nan? Wi, ou tande. Pa t gen pou ou, frè. Pa t gen pou ou, ok. M ap swiv, m ap swiv. Piga w pèdi travay la. Kòm ou deja pati pou patwon, e ti zanmi w ou fenk mennen la a, di m non. O Bondye, èske se mwen menm ki di w m pati pou patwon? Ok, ou janm wè kote mwen avè patwon ap pale de koze? Ann kite koze patwon, ann pale bagay serye kounya. Kisa w ap di la? Fò m ka konprann wi. Ti zanmi w nan ou fenk mennen jodi a, kòman li gen moun deja? Poukisa? Ou konnen. Ou pa gen madanm? M vrèman apresye w wi. Èske ou pa gen madanm? Kòm ou pa janm vle di. Oh, kisa madanm vin chèche nan sa n ap pale la? Ou pa ka ap di m ti zanmi an si pa sesi si pa sela. Ok. Sa w ap di plis? Ou pa gen anyen w ap di plis de li ankò? Sou sa se? M ta renmen pou w ban m nimewo l wi. Sa fè w pa di w ap priye Bondye pou jwenn plas travay. Oh, si se pou travay la, li deja pami nou. Talè m tande w te di yon bagay, oh m ka pèdi plas travay. Ou wè travay sa, mwen k pou kite l. M konnen sa. Fanm wi, la fanm wi. Se pa la fanm, m pa nan anyen avè patwon an plis. Men mwen k pou kite l. M pa di w nan bagay avè l non. Ok. M pa di w nan bagay avè l. Sa vle di w enterese a zanmi m nan? Vrèman, vrèman, vrèman. M ta byen renmen pou w.